Komisè gouvènman Pòdepè a, Mèt Jean Volney Belamain, ap remèsye près la an jeneral ki te aksepte envitasyon pakè a pou vin patisipe nan yon konferans de près ke li ap bay jodi a nan pakè Pòdepè konsènan yon oto kidnapin ki te fèt nan vil la e jedi premye avril la. Premye avril, e genyen Marcellus Jenny ki devan nou la a, ki te fè konnen ke atravè rezo sosyo, te fè konnen ke li te kidnape. Sepandan, se nouzòt lapolis, nouzòt komisè gouvènman, delege, vis delege, otorite konstitye leta yo, nou konn koze sa a, se samdi a 3 zè dlapremidi, lè laprès te enfòme nou ke genyen yon moun yo kidnape nan vil Pòdepè. Men etandone ke direktè depatmantal lapolis la, Daniel Compère, komisè gouvènman an, tout inite espesyalize nan lapolis la, delege vis delege, nou sèmante ke kidnapin pa ka fèt nan vil Pòdepè nan depatman Nòdwès. Se depatman Nòdwès se la ki gen paradi e nou te bay garanti ke nan vil Pòdepè, on moun pa ka vin chanje on lajan labank pou bandi pran l. Paske isit nan depatman Nòdwès, bandi a se zewo tolerans li ye. Sètensi ke samdi 3 zè, lè laprès e rezo yo te enfòme n ke genyen on madmwazèl ke yo kidnape, sur le champ, direktè depatmantal lapolis la, inite espesyalize, komisè awondisman an, vis delege, delege, nou fon blòk imedyatman pou ke nou retire wont sa a, pou nou travay, pou nou retire wont sa a, e se si gen anpil nan jounalis yo ki te egzèse presyon sou pakè a pou di ke nou pa ka pran kou sa a. Sa n te gen kòm enfòmasyon, se yon machin ki rive devan Nazareyen, kote gen dè milye de moun. Machin nan ouvè 4 pòt li, li desann avèk 4 moun avèk zam epi yo ale avèk demwazèl la. Nou menm, mwen te mande près la kolabore avè m, te mande fanmi madam nan, madmwazèl la kolabore avè m paske ravisè yo mande 45 mil dola e yo te di se pot lajan nan zòn Lakoup, aprè yo di Sous Mowo e yo di si yo pa pote 45 mil dola, yè lendi a yo t ap tiye dam sa a. Sètensi ke paran dam sa t al kote m samdi vè lè 7 è, mwen te di yo, si m te manche ponyèt an m al chache on moun jis Lakil, se pa sa mwen pa al trake. Sètensi ke, sètensi ke, e li te nan, sètensi ke li te nan e 8 è edmi di swa lè yo rele mwen pou yo enfòme m ke e lapolis di ke paran demwazèl la di ke demwazèl la rele l pou y al chache l e Tifon. E nou te fè le nesesè, nou menm, komisè gouvènman, ki pran sa trè o serye, nou te òdone pou ke nou kenbe dam nan, pou nou ka klè nan sitiyasyon sa, paske se premye fwa sa a pase nan vil Pòdepè. Donk, sètensi ke n ap mande madmwazèl la, ki kote ke mesye a te jwenn ou? Moun ki kidnape w la, moun ou di te pran w la, ki kote l te jwenn ou? Bon, mwen pa ka bay manti, se nan wout Lakoup la li te jwenn mwen. E sa k ap pase a la, tout moun konnen se yon prezime inosan, e se yon vyolasyon de dwa. Pou se pa nan ankèt ke nou ye, tout jounalis envite, lemonn an jeneral envite, se pa lapolis. Donk devan komisè a, nou menm, nou fè tout nou ka konstitye e kliyan m nan prezime inosan. Donk li pa nòmal pou kamera, tout kamera branche sou li pou yon entèvyou ke m pa menm konnen, pou asiste l. Donk nou panse ke se yon vyolasyon dwa l antanke avoka. Si dosye a nesesè pou l al kabinè denstriksyon, se de dwa pou komisè a li defere l devan kabinè denstriksyon. l'institution pour les suites utiles. Men jisteman pou le prezan moman, kliyan m nan antanke prezime inosant, li pa ta sipoze ap kesyon, anfèt, pou jounalis, tout jounalis lemonn devan l pou kesyone l sou yon fè ke li menm li prezime inosan. Donk m panse l ta jis, si gen yon enfòmasyon, komisè a kapab pataje l jan l pataje avè nou, li de dwa, men nou menm kòm avoka konstitye, donk se pa pratikman yon entèvyou, nou panse ke nou menm pèsonèlman, nou opoze a sa paske li prezime inosan nan sa ke yo repwoche l la. Sa ke yo repwoche la, ò nou menm, ça n'existe pas en droit, mon frère. Si w chèche yon tèks de lwa ki di w gen yon moun ki kidnape tèt li, ki anlve tèt li, donk m ta montre w pa gen pèn san tèks de lwa. Ça n'existe pas en droit. En tant qu'avocat, ça n'existe pas. M wè atik 293 bis kòd penal la, m pa wè l egziste ankenn kote. Sa k te rive kliyan m nan, se pou sa ou ka. Men komisè gouvèneman an, li plase pou l eksplike w sa k rive, men jodi a ke m ap pale avè w kòm kliyan m, li sanse yon viktim ki previ, ki anfèt, ki pèdi libète li, donk li devan komisè la an eta, ò se yon viktim. Ki moun ki ta dwe nan prizon, se bouwo. Donk si w pale de oto-anlèvman, donk li ta bon pou nou menm antanke jounalis petèt ki fè dwa tou, pou di ki kote tèks sa egziste ki rele oto-anlèvman an, oto-kidnapin nan, e ki sanksyon ki prevwa an matyè de dwa espesyal, dwa penal espesyal, ki pou di ke gen yon pèn ki prevwa pou yon moun ki fè oto-anlèvman. Kòman sa egziste? Donk se pami enfraksyon enposib. Kòman yon moun fè anlve tèt li? Kòman w fè planifye anlèvman w? Kòman w fè planifye anlèvman w? Kòman w fè anlve tèt ou? Kò se kò w, ou pa ka anlve tèt ou. Donk se yon konsèp ke nou menm nou ka defini klèman. Èske ka, wi, sa, kòman l fè rive la? Kòman l fè rive la? Men komisè di gouvèneman an, li sot eksplike nou, nan sa l eksplike nou, li menm ki plase kòm chèf de poursuite, li menm l ap bay eksplikasyon, menm mwen menm. Se sa k fè depi yè, m mande komisè a pou l relache kliyan m, Paske kòm moun ou te yo la enfòmasyon ke nou te genyen ke gon moun ki anlve l, donk si se pa sa, donk si li menm yo anlve l, men kounye a ou pa ka pran l pou di se li menm ki anlve. M pa nan kesyon sa kliyan m nan di, se pa kesyon sa kliyan m nan di, men jodi a enfòmasyon an, komisè gouvènman an sot ba w dè enfòmasyon, e apati dè enfòmasyon, men toutan. Toutan sa ou tande sa rive, yo di sa, men ant ce que ce qu'on dit et ce que dit la loi, le commissaire du gouvernement li menm li dwe pousuiv en vertu de la loi. Sa ke la loi di. Èske gen oto-anlèvman? Èske sa egziste? Non, en matière de droit en Haïti, ça n'existe pas. Donk en fonction de ça, mwen menm m ap defann kliyan m nan jiskobou, paske sa k fè m remande ankò pou komisè gouvènman an relache l paske li se yon viktim, li pa ka li menm ankò pou l Yon viktim de kisa? Li viktim de fè ke ou wè l ladann nan, komisè a pale de li a. Kisa? Nan ki zòn ke yo te pran l? Paske lemond, se pa nou ki te met foto sou rezo, petèt m tande Mèt Edler, lè yo Lè yo di yo kidnape ou, foto w te vers le monde. Men m te ba w pale, fò m. Non men devan laprès, men tout sa egziste pou m ba komisè a. Kounye a, Lè foto y t ap sikile yo. Non men w ap byeze, lè kabinè denstriksyon pa rive la, an fonksyon de sa yo pral di. Ki kote yo pran w? Nou pa ka, m poko janm wè sa. Yo pran m. Konbyen moun ki pran w? Tout moun. Toussaint Richard, yon moun ki te. Toussaint Richard ki te pran m. On dwa o silans, bon, di komisè la, pa respè ke m gen pou tout jounalis ki la, ni komi, pa reponn kesyon jounalis ankò paske se avoka ou di se pa posib. Non mesye, komisè je m'excuse, madam pa reponn kesyon jounalis. Non, Sa vle di ke. Non, li gen dwa o silans. Ok. Il a, elle a ce droit au silence. Non, elle a le droit au silence. Ok, li gen dwa o silans, si ankèt ap mennen, jij denstriksyon an, li dwe sekrè, Mennen l devan kabinè denstriksyon s'il le faut, si w twouve l nesesè, pou jij denstriksyon poze l dè kesyon o komisè. Je regrette, je vous respecte. Pa t gen afè ditou kidnaping. Se yon moun ki se zanmi l ki pran l. Pa t gen afè kesyon machin, moun, zam. Non, ebyen non. Zanmi l al avè l, yo fè 3 jou. Y ap byen mennen. Pa t ga fè, pa t ga fè kidnaping. Misye nan mawon m mete sele sou kay la. Sa vle di selon ou menm komisè pa t gen kidnaping? Non, pa gen bagay konsa. Se, non, ebyen men, non, non, non. Kisa moun lakay li te rakonte w komisè? Bon, yo di ke yo mande l. Komisè, kisa e fanmi dam nan te rapòte w? Ke yo mande l. Se pou sa yo te vin kote nou. Yo te vin kote nou ke, wè, pou m degaje m jwenn li. Yo te di yo kidnape pou m degaje m pou m chache. Wi. Non men se li, se li k rele pou vin pran l. Se li k rele pou vin pran l e se lakou ki te ye. M te mande l kòman fè l sot lakou, kòman li fè sot lakou pou y al jwenn li Tifon. Wi, ebyen, ebyen, paran an te di gen voice k ap sikile, gen voice k ap sikile. Ebyen. Tande, tande, tande. E kòmandan, tounen ak dam nan epi voye dosye a kabinè pou mwen. Ou mèt tounen avè l. Ou mèt tounen avè l. Nou menm nou mèt poze m kesyon. Voice k ap sikile a sou rezo a. Ale, ou mèt ale avè l. Li pale de 45 mil dola. Voice lan di ke yo kouri, demwazèl la deklare yo kouri machin anpil ansanm avè l. Se sa k di nan voice lan. Epi yo di konsa pote kòb la sous Mori. Ok, piga se kòb sa pou nou pote. Men si genyen ranson, genyen pote kòb nan lye. E nou tande son dam nan. Nou tande son, se fanmi li k ap pale. Kòman w konprann voice sa? Kòman w entèprete? Jisteman, mèsi pou kesyon an. Piske w di m se yo di mwen, premyèman, antank avoka. Paran dam nan. On voice, on mesaj, on mesaj ap sikile ki di yo mande. Mentnan, kounye a la, kòm bon anketè, jounalis anketè, li ta bon pou chèche verifye otantisite mesaj yo pou konn kiyès ki voye l, e lè sa a, èske se pitit la li menm ki la a devan nou, ki mande lajan, oubyen, paske piske nou se li menm yo repwoche la a, pou mete nan prizon, èske se li menm ki mande lajan? Si l pa mande lajan, men w pa ka di se li menm ki kidnape ki ke se swa. Voice la pibliye, men w ap konnen trikaj ki genyen. Yè, avan yè la, w te viv de mesaj kote yo pran, mwen menm mesaj m te wè imaj yo, Twa Rivyè, yo mete l avèk prezidan Jovenel, yo fè konprann se prezidan Jovenel ki nan dlo. Èske sa yo te pran kòm videyo a, mwen menm pèsonèlman m te wè se Twa Rivyè li ye. Lè w pibliye enfòmasyon, ou pran 2 mesaj, 2 foto ou fè an menm tan, ou ka fè sa w vle avè l. Donk li bon pou ta verifye èske enfòmasyon sa yo bay an menm tan, kisa ki vrè nan tout enfòmasyon. Jisteman, si w di yon moun mande, èske mesaj la se li menm kòm ti pitit manman an ki voye mande lajan, èske se yon moun tou ki mande lajan? Donk li ta rive dabò antanke jounalis pou verifye enfòmasyon an. Kòm komisè di gouvèneman an, kòm komisè gouvèneman an di w klèman devan tout moun, tout otorite ki la, ke pa t gen anlèvman, mwen menm antank avoka m di si pa t gen anlèvman kòm prensipal, akseswa, kèlkeswa kondisyon ke w di an, pa ka gen akseswa a ki se oto anlèvman. E oto anlèvman, pou tout moun k ap tande, lemonn k ap tande, ça n'existe pas en droit pou yon moun anlve tèt li epi pou l mande ranson. Ça n'existe pas. Legalman, li pa dwe nan prizon e m ap reyitere devan lemonn antye ke se yon abi antanke viktim li la a, li nan prizon. Donk, il faut que komisè la, li libere l paske nòmalman, selon la lwa, li pa gen dwa kenbe l. Selon ou menm, se yon jistis ke komisè di nou an fè. Jisteman, kòm antanke komisè, li gen nesesite pou l wè si l pousuiv, se yon prensip, li nesesite pou l pousuiv. M pa pale a pèsòn, mwen m ap pale avèk dwa. M ap pale avèk dwa sa k devan m nan, m tande demwazèl la nan ankèt, li, anketè la tande l, li bay dè enfòmasyon, li presi, l di men ki moun ki te deplase avè l nan lè a, pa gen kesyon kidnapin, donk se yon zanmi li te byen avè l petèt ki abize li, li pase 2 jou deyò, lefèt ke manman an pa wè pitit li, l ap rele l sou telefòn li pa ka jwenn li, l al nan lapolis pou l enfòme lapolis li pa jwenn pitit li, e apati de la fè a vin pwodui pou fè konprann kòmsi se se li sa se bagay lè w vwa w chèche konnen ki tip de zanmi ke li ye. Men daprè ou Mèt Edler, m poze w kesyon sa deja, men kisa k pèmèt ke dam nan rive la? Je ne sais pas, je ne sais pas, je ne suis pas Non men m di w yo kapab truke lè m ap analize, nou tout ka analize men mwen menm pèsonèlman m pa pwofesyonèl nan matyè la, m pa pwofesyonèl. Ki enfòmasyon ke l te bay? Enfòmasyon, le fèt ke gen manman an, li fin rive, li jwenn, l ale nan lapolis, e ke yo vin voye de mesaj, e pwobableman moun ki te avè l la, e ke l bay non an, komisè a genyen l pou l mete, m te mande pou l mete aksyon piblik an mouvman kont li, ce que m sur ke komisè a fè, e se kont moun sa a, komisè a te dwe mete aksyon piblik an mouvman pou pèmèt. Jenny jodi a te ka jwenn jistis li, paske sa k te rive l la, li sibi pase 2 jou. Eksplikasyon nou bezwen an, se nan men komisè a pou l mete aksyon piblik an mouvman kont moun ke Jenny te bay kòm mannèv. Men lè kot paran dam nan jwenn enfòmasyon sa, kòmkwa yo ta anlve yo ta anlve demwazèl la nan yon machin devan inivèsite Valparaiso a? Enfòmasyon yo se menm pwobableman, antre gimè, se moun nan ki te deplase avè l la, ki pran telefòn k ap ekri moun lakay li lè nan sou dezyèm jou a, ki fè konprann ke moun yo, yo bezwen lajan. Ok, di se apati de mesaj ke yo ekri a moun yo kounye a yo alarme, yo vin konprann, yo sipoze se kidnape yo kidnape pitit yo. E nan sipozisyon sa a, se nan sipozisyon sa a ki fè gwo enpak sou sosyete a. M konnen ke sa fè gwo enpak paske Anfèt, lefèt ke nou di ke se kidnapin, li choke non sèlman lemond, men li choke Pòdepè, li choke m an patikilye, paske sosyete a, lè sa rive, tout moun pral konprann ke gen kidnapin. Donk, an fonksyon de sa, men moralman, sa li sipoze li choke moun. Men anfèt, jan n di a, legalman, se diferans sa a pou tout moun fè nan sosyete a, ant sa ke, ant sitiyasyon moral yo oubyen sanksyon moral pou yon moun pran avèk yon sanksyon penal. Se de bagay diferan, il faut que tèks sa prevwa l, il faut que gen yon pèn ki prevwa pou li. Donk Jenny anleve pa dè zanmi, pa vre? Donk èske kote Jenny te ye an, Le commissaire, le commissaire du gouvernement, Mèt Jean Volney Bellarmé di w non. Kounye a l sot di w fò w rete sou enfòmasyon nouvèl sa a. Komisè a, komisè la di pa t genyen. Vwala, men se pa, wi, se vwa komisè a sot di w ke pa gen anlèvman. Vwala, an fonksyon de sa. Wi, kon men se ou k sot di l sou laprès la. Dam nan di yo pa anleve l. Men se sa k te genyen e li voye voice pou mande si y ap kite l mouri. Voice la la e li sikile sou tout rezo. Li mande èske y ap kite l mouri. Komisè, se, men egzat, men so, se sa w sot retransmèt pou jounalis yo. Ou di men sa ke l ye, pa gen anlèvman. Donk m pa vle pou yon moun poze kesyon ankò. Si avan sa, yo t ap pale de anlèvman, men apati de sa komisè a di nou kounye a la a, nou pa dwe pale de anlèvman ankò paske li. Ça n'existe pas, komisè. Ça n'existe pas. Komisè, nou ka toujou itilize l, men nou menm kòm pwofesyonèl di dwa, nou tout ki dè etidyan, nou tout ki dè avoka de pwofesyonèl, nou pa dwe itilize konsèp sa a paske li pa egziste kòm enfraksyon an Ayiti, ce que l'on appelle auto-enlèvement. Bon, se avoka, lavoka toujou pran pati. M pa gen pou m kalifye paske m pa lejislatè. Se le lejislatè oubyen les commissaires, anfèt, les avocats, les commissaires, les sénateurs, députés, se yo k plase pou sa. Men mwen menm kòm avoka, mwen se yon nèg ki pran pati paske m defann m la pou m defann li.